Yatal di tout moun bonswa e nou salye w o non de Jezi. Non pa m se Sè Adwick Placide e w ap swiv ribrik Ti konsèy pou moun ki marye. Jodi a nou pral detaye pou ou 5 fason pou ranje maryaj ou. Premyè fason se gade nan miwa a. Mwen te toujou panse se mari m ki gen tò nan tout pwoblèm. Jiskaske yon bon jou, mwen gade nan miwa a, mwen reyalize ke m nan orijin pwoblèm yo tou. Donk, mwen rele mari m, mwen di l konsa, mwen ta renmen chanjman fèt nan maryaj la, mwen santi jan bagay yo ap pase, mwen pa renmen yo. Donk, nou chita pale de jou an jou e chanjman kòmanse fèt nan maryaj la. Dezyèm fason, sispann fè tèt nou plezi. Pafwa, sa k ka fè nou ranje maryaj la gendwa pa fè nou yonn plezi. Pafwa tou, ou ta dwe moun ki desann mari w pandan li an kòlè kòm chèf. Sonje Pwovèb 15 vèsè premye di, Yon bon repons dous ap kalme yon moun ki an kolè, men, si ou reponn li rèd, w ap fè l pi eksite. Twazyèm fason an, se pou fè tèt ou yon moun k ap ranje pwoblèm. Pa fè tèt ou yon moun k ap rakonte pwoblèm ak zanmi. Zanmi an ka ba w yon move konsèy. Chanje ni plenyen w yo, ni pote plent yo an kesyon sa a. Kisa ki pwoblèm nan? Epi travay sou solisyon an. Pwoblèm nan maryaj se tankou tout pwoblèm nan lavi a. Atake pwoblèm yo ak yon lespri ouvè, chèche sa ki bon an epi gade sa ki solisyon an. Katriyèm fason, sispann tounen ak ansyen diskisyon, pale de nouvo pwoblèm. Padone yonn ak lòt pou ansyen pwoblèm yo. Anpil moun pa janm padone ak tout kè yo. Bliye pase, konsantre w sou prezan. Senkyèm fason an, kominike san yonn pa ba lòt tò. Pale de sitiyasyon an pandan yonn respekte lòt. Mwen konn kòman pou m apwoche mari m lè m ap mande l yon bagay. Mwen mete men m nan men l pandan m ap fè l konnen jan m renmen l e kòman li enpòtan nan lavi m. Yakal remèsye w dèske w te swiv ribrik Ti konsèy pou moun ki marye. E n ap rankontre samdi pou yon lòt konsèy. Non mwen se Adwick Placide e mwen se Yakal.